Mwen di klèman ke kèlke pa, e enfòmasyon ki t ap sikile an, li gen yon part de vérité. Se li menm jisteman ke nou pral tande la a, dam sa a ki li menm te voye yon nòt avèk de pwòch pou di men kisa l t ap viv bò teren e Siyon an, li te bay tout kalite temwanyaj, ann tande l. La m vini pou m te di w bagay la la pitit, mwen sonje m pa sonje. Ou wè kote yo vin tiye jounalis la, mwen lakay mwen m ap gade. Se yon tèren ki anfas lakay mwen. Kote m ye lakay mwen an, m ap gad tèren an, tout sa y ap fè sou tèren an, m ap gade. Paske w konnen savann pi sa se pi wo gran ravin, lè w lakay mwen an, se sou mòn mwen rete. Lè w lakay mwen, w ap gade gran ravin ki an fon anba. Tèren an sou anfas mwen, sou tèt gran ravin tèren an ye sou anfas mwen. Men yon lè m te al nan jèn sou tèren sa. Sa vle di tèren an pa twò pre avèk mwen non, gran ravin ou travèse. Tèren an bèl bout li ye, men lè w lakay mwen, ou ta di tèren an tou pre avè w. Se 14 mas la pandan m ap lave nan lakou a, mwen sonje m te di w bagay sa wi, sezisman nan kò m pitit, mwen bliye m pa di w bagay sa. Pandan mwen lakay la konsa, epi mwen tande bow bow, lè m parèt zye m nan lakou a, m parèt zye m kote yo tire moun nan wi, lè m voye zye m sou tèren an, epi mwen wè yon foul nèg, epi mwen wè moun nan gentan blayi atè sou tèren an. Lè m gade mwen wè yo trennen moun nan, men se yon raje ki bò tèren an, pa gen kay pre anyen ditou. Men depi yon moun ta gen malè soti bò lakay ou ale kote sa sou tèren sa, e vyann ou pou t ale. E moun gran ravin ti bwa e yo k pou fè zòn sa. Kounye a la men menm pitit, sa vle di an tèren an gon ravin ki separe, fò w fè bokou mache pou w rive sou tèren sa pou sot bò lakay la. Kounye a pitit lè m voye zye m m wè se yon moun ki blayi atè epi yon pil nèg fè sèke l. Apre sa, yo trennen nèg la, y ale nan yon ti raje avè l tou pre tèren an. Yo vide l la. Yo retire mayo sou li. Mayo ki te sou li a, e te yon mayo wouj. Yo pran, yo retire mayo a, yo voye l sou tèren an. Yo retire pantalon l. Mwen la, m ap gade, nou plizyè, yon lòt vwazinay ap gade, nou plizyè k t ap gade. Yo retire pantalon l, yo retire mayo l, yo retire chemizèt li, yo pran bagay pye l. Tout sa k te sou li nèt, yo pran tout. Apre yo vide l nan raje a. A e lè yo fin vide l nan raje a wi, yo pran tout bagay sa yo. Kounye a la menm menm, apre sa, foul nèg la fè desann, y al lakay yo gran ravin. Kounye a la menm menm pitit, mwen menm menm nou la n ap gade. Nan pita vè 3 zè pral nan 4 è. M chita sou mach lakay mwen an toujou. Bagay la tèlman ap domine mwen, m a yon vwazin, kounye a m ap kriye. E nou pa ka al gade ki moun, paske nèg yo ap siveye, tout anba raje a y ap siveye, pou yo wè si pa gen kèk moun ki wè, pou yo wè si pa gen kèk moun k ap vin gad mò a. Nou pa ka al gade pitit. Malgre kote a lwen wi, men w konnen sou mòn ye anfas nou nou ye, n ap gad tout sa k ap fèt yo. Vè katrè nan apremidi, nou yon foul moun, menm foul moun nan, moute ankò. Pitit, yo rache nèg la, yo rache nèg la, nou wè. Men ou konnen nou pa pre. Nou ap gade manchèt yo k ap tire. Pou nou menm, menm nou konnen e tou y ap fouye. Men lè nou gade, nou wè yon valè lòt gouf k ap veye nan tout kwen raje yo k ap veye. Epi yon gouf menm ap rache nèg la. Lè nou gade, pitit, nou wè yon bagay blanch. M di yon vwazin konsa, bagay blanch sa m wè a, swa ke yon bokit oubyen yon sak oubyen yon dra m pa konnen. Pou nou menm nou panse se moun ki vin tere nèg la wi. Lè nou gade pitit, nou wè se yon sak. Yo rache bagay yo met nan sak la. Sa vle di ke yo pran anpil pati nan kò moun nan, yo mete nan sak la. Men nou pa konnen si se tèt, si se pye, paske kote a pa pre avèk nou. Men pandan nou lakay la, n ap gade tout sa k ap fèt yo. Men l pa pre avèk nou, nou pa ka konnen ki pati nan kò moun nan yo pran avèk ki pa pati. Men yo rache moun nan nèt. Men lè m tande, se avanyè la mwen tande, yo di konsa ke se yon jounalis, yo bay li nan radyo, yo di konsa se yon jounalis ki kite kay li depi 14 mas. L ale, yo rele l pou l al fè repòtaj nan Gran Ravin. Yo pran l depi nan tèt Siyon, yon kote k rele nan Siyon, toujou nan Gran Ravin li ye. Yo pran l depi la, yo vin tire l sou tèren kote m ap di w la. Sa vle di ke moun nan lè yo tire l la nou ap gade. Tout lè yo tire moun nan sou tèren an, se 3 bal yo ba li. Len dèyè lòt, driye bow bow bow! Yo fout li 3 bal, apre sa yo trennen li, yo mete l nan raje. Yo pran tout rad sou li, yo pran bagay pye l, yo fè desann. Nan apre midi, yo retounen ankò, yo rache l. Yo rache tout kò l. Epi yo pran nan pati kò l. Men m pa ka di w si se tèt, si se pye li, kisa yo pran. Yo pran, yo mete nan yon sak. Tout lè yo mete sak la sou do yo, y ap desann avèk sak la, foul nèg la ap desann avèk sak la, epi nou menm lakay la, mwen ba yon lòt vwazin, n ap gade. N ap gade foul moun yo, gen youn ladan yo ki mete sak la sou do l, sa k pot sak la, l mete yon mayo wouj. Depi nan maten lè yo tire nèg la, l te gen mayo wouj la sou li, pou jis li vin rache nèg la mayo wouj la sou li, epi li voye sak la sou do l, yo fè desann. Apre sa, rès moun nan. E, antouka. E se ekstrèmeman tris, se douloure. E bagay sa yon ti jan e di. Men e bagay sa yon ti jan terib hein. E Dede Rosso di l klèman ke yo jwenn plizyè kadav nan zòn nan. Bon. Aktyèlman la, Gran Ravin gen yon mouvman brigad vijilans ki lanse nan zòn nan. Zòn nan aswè a la vin pi pa dous. Lapolis di yn fwa pou tout y ap jere kesyon sa. Lapolis di l ap jere kesyon sa. E bon. E m pral resevwa, m pral resevwa e Bougòy aswè a. Men kite mwen piblikman remèsye e m ap remèsye zanmi m Mackenson Remy. E m pral refè yon ti pale avèk Mackenson ankò aswè a. Paske gen de twa eleman m panse ke jounalis k ap mennen ankèt nan peyi yo, yo fè sa sèlman yo fè. Jounalis k ap deplase. Gen de jounalis ki rete lakay yo epi oubyen ki rete nan sal nouvèl ki pa deplase. Men gen nèg ki deplase. E m te toujou konnen ke Mackenson se yon nèg de rue ke l ye. W ap plis jwenn misye nan yon dosye cho, nan yon katye popilè.